Lisa ou li? Ok. M ap fè w ti jwèt. Si w genyen, m ap ba w 1000 goud. Si m genyen tou, m ap ba w 1000 goud. Ok. Men kòman jwèt la ap pati. W ap di m senk non bèt an espanyòl pou m reponn ou an kreyòl. Mwen, m ap di w senk non bèt an bolit pou w reponn mwen an kreyòl. Ou dakò? Ok. Jwèt pou ou. Pato. Pato. Chat? Ok, m pa gen. Ale, sa fè 1. Perro. Chen. Chivo. Chivo. Kochon. Ok, m pa gen. Sa fè 3. Gallina. Gallina. Poul. Sa fè 2 m gen. Mako. Mako. M pa konnen. Lagartijo. 5. M pa konn sa. Ok, m reponn ou 2. 3 pèdi. Kounya la, m pral ba ou an bolit pou di m yo an kreyòl. Noum. Noum. Noum, noum. Ou pa konnen? Non. Ok, ou pa konnen. Ok. Bodjon. Kochon. Ok, sa fè youn. Puerco. Ba kliv. Bèf. Ou pa gen. Sa fè 4. Migon. Sa fè 4. Bòb. M pa konnen. Ou pa konnen. Ok, m pran de nan pa w yo, ou pran yon sèl nan pa m nan. Men kounya, w ap ban m 1000 goud paske m genyen w. Ki lè m ap jwenn 1000 la? Ok, ann kanpe la. Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Non pa m se Vava. Si nou bezwen aprann pale bolit, pa bliye ale sou chanèl Blòdè Niki a, n ap jwenn li ni sou TikTok, ni sou Facebook, ni sou YouTube. Pa bliye abòne, pataje, kòmante e like. Tchao!